Au nom de Jésus, le puissant vainqueur de la mort, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, le Dieu de la communauté évangélique de la rédemption, le Dieu de tous les chrétiens d'Haïti et du monde entier. Encore une fois, jodi a, nou vini devan ou, devant ta face bénie, pou nou kapab enplore favè ou, pou tout gras ou ak mizèrikòd ou kapab devèse sou nou. Nou mande w padon, o Dieu d'amour, pou tout peche ke nou komèt yo. Dèfwa bouch nou di sa l pa ta dwe di. Dèfwa nou fè moun du tort ak bouch nou. Dèfwa nou di de bagay ki fè moun tris. E sa yo, Seyè Dye, ou pa tolere yo. Ou, Seyè Dye, nou ale kèlke pa, nou pa ta dwe ale nan zòn kote nou ale a, nou pa ta dwe mete pye nou nan espas kote nou mete l la. Ou di mwens, nou touche de choz ke nou pa t dwe touche. E se poutèt sa, Dieu d'amour, se poutèt sa, Dieu de grâce, se poutèt sa, Dieu puissant, alelouya, se poutèt sa, Dieu souverain, au nom de Jésus, maten an, nou beni non ou, paske w se Bondye, paske pa gen moun ki plis pase w, paske pa gen yon Dye ki odesi de ou, paske ou se Dieu des dieux, ou se le sauveur des sauveurs, ou se le puissant rédempteur en Jésus-Christ notre sauveur. Nou remèsye w pou ce mardi. Merci de ce que, ô notre Dieu, w ap pèmèt qu'en ce mardi, nou genyen une journée bénie, kote ke n ap di, c'est la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Merci, ô notre Dieu, en Jésus-Christ, de ce que w ap pèmèt ke nou genyen sekirite pandan jounen an. W ap pèmèt ke nou gen sante pandan jounen an. W ap pèmèt, ô notre Dieu, ke nou pa viktim d'aucun danger, d'aucun accident pandan jounen an. Menm jan w sot ba nou yon merveilleuse soirée, yon merveilleuse nuit, nou mande w, Seyè Dye, ba nou merveilleuse journée. Kouvri nou, sere nou anba manto de gras ou. N ape priye w, Dieu d'amour, pour le pays, Seigneur, Haïti, ki konnen de difficultés, de crise, Seigneur Dieu. C'est un pays qui va de crise en crise, crise de carburant, crise sanitaire, crise économique, crise politique, crise au niveau de sécurité. C'est un peyi, Seyè Dye, kote li gen bezwen yon entèvansyon selès, li bezwen yon entèvansyon divin, Seyè Dye. Lè gran peyi pa kapab geri sa k genyen an, lè peyi vwazen pa kapab geri sitiyasyon nou, se sèl ou menm, ô notre Dieu en Jésus-Christ, ki kapab fè yon delivrans pou peyi Dayiti e ki pèmèt ke pèp la, li viv dans la paix, dans la sérénité, dans la sécurité et dans l'abondance au nom de Jésus. Maten an, Seyè Dye, n ape priye pou toutes les autorités de ce pays, pèmèt ke yo gen konsyans pou yo pran les meilleures décisions pou peyi a, ki pou pèmèt pèp la konnen yon meilleur sort. N ape priye pou polis nasyonal la ki ap travay, Seyè Dye, dans des conditions assez difficiles. Polis la, Seyè Dye, ki twouve l jodi a kòm lapwa anba bouch chakal yo, anba bouch mechan yo. Nou mande w tanpri, o notre Dieu, pèmèt ke yo genyen entèlijans ak syans pou yo kapab, Seyè Dye, fè de bon plan e d'opération ki pou pèmèt yo mete hors d'état de nuire les bandits, ceux-là qui causent peine, douleur, ceux-là qui sèment la mort dans les foyers, dans les familles et partout dans le pays. Nou ap mande w, Dieu d'amour, maten an, pou pèmèt ke la jeunesse de ce pays pran konsyans ke yo se avenir d'Haïti. Wi, nou konprann sitiyasyon yo difisil. Wi, nou konprann yo gen pwoblèm. Wi, nou konprann, Dieu de grâce, Dieu puissant, fòk yo vwayaje, fòk yo pati al yon lòt kote pou y al chache yon mieux-être, pou y al chache yon bagay ke yo estime k ap pi bon. Men pèmèt ke yo konprann tou, Dieu d'amour, ke se yo k pou konstwi Ayiti. Paske se yon pèp, se yon jenès ki te konstwi peyi kote yo prale a. Se yon pèp, se yon jenès ki te konstwi peyi kote ki pral akeyi yo a. Pèmèt, ô notre Dieu, Dieu puissant, Dieu souverain, ke pèp ayisyen an konnen ke se li ki pou konstwi Ayiti, se li ki pou devlope Ayiti, se li ki pou mete Ayiti nan meyè chemen. Tanpri, Dieu d'amour, Dieu de grâce, al pale ak kè tout moun ki ap pran desizyon nan peyi a. E, Seyè Dye, pèmèt ke sela k ap simen dèy yo kapab konvèti, yo kapab pran Jezi kòm sovè yo, e pou yo pou sispann komèt des crimes contre le peuple sans défense, le peuple innocent de ce pays. Nou konte sou ou, nou konnen ou pral fè odela de sa nou mande w e de sa nou merite w, pandan ke n ap solisite une bonne journée en disant, en répétant, c'est la journée que l'Éternel a faite et qu'elle soit pour nous un sujet de joie et d'allégresse. Seigneur, pandan ke n ap voye yon benediksyon, yon gerizon pour ceux qui sont malades, allez les toucher maintenant, ke yo lakay yo, ke yo lopital, tout sa k ap soufri yo, ba yo yon touche en ce moment e pèmèt ke yo geri, menm jan w te geri fanm perte de sang an, menm jan w te fè Batime wè a, fè an sòt ke moun k ap soufri nan moman sa a, yo kapab jwenn yon gerizon, yo kapab jwenn yon gras pou yo kapab reviv ankò o non de Jezi. N ap voye, Seyè Dye, yon bouke de benediksyon pou moun sa yo, pou lè paran ki gen yon bann timoun, yo pa gen kote pou yo dòmi, yo kouri kite kay yo. N ap mande w kounya la, Seyè Dye, fè yon mirak pou yo. Gen k pa gen kote pou yo dòmi, gen k pa gen manje pou yo bay timoun yo, genyen yo pa konn kisa pou yo fè, Dieu d'amour, yo pa konnen kiyès pou yo rele. Men, puiske li di nan pawòl ou, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Ainsi donc, Dieu d'amour, pèmèt jodi a ke yo leve zye yo vè ou menm, e an retou, Seigneur Dieu, w ap fè pleuvoir sur yo la grâce, la bénédiction, e pèmèt ke lavi yo pran yon lòt direksyon o non de Jezi. Mwen deklare o non de Jezi ke Ayiti delivre. Mwen deklare o non de Jezi Ayiti gen yon nouvèl direksyon. Mwen deklare o non de Jezi Ayiti jwenn de gouvène, moun k ap gouvène l avèk syans, entèlijans e la crainte de Dieu. Pèsonn moun pa ka gouvène yon peyi pou peyi a mache byen san la crainte de Dieu. Mete nan tèt peyi a des hommes, des femmes, des autorités ki genyen la crainte de Dieu. Men, de moun ki kiltive patriyotism tou, de moun ki nasyonalis tou, de moun, Seyè Dye, ki gen yon bon pwojè pou peyi a, avèk yon otorite asire dans le nom de Jésus, e pou ki retire peyi a kote l ye. Nou pa bezwen de moun, Dieu d'amour, k ap vin plen pòch, k ap vin chèche lajan, men nou bezwen de moun ki gen konsyans ke nou pa ka kontinye viv konsa, nou pa ka enpoze timoun yo sa, nou pa ka enpoze jenès la sa, dans le nom de Jésus. Nou konte sou ou, e nou konnen ou pral fè odela de sa nou mande w, de sa nou merite. À lui soit gloire au siècle des siècles. Amen.